Wè ti mwen ale dem rache. M pa fè lanmèd tande men. Pou yo fout malere a mare nan sik li malpwòpte sa yo mwen. Mwen ap fè malpwòpte sa fout griyen dan sou mwen menm. Aba. Mwen pa nan griyen pou afè moun mwen menm. Ban mwen ki non chifonnen. M pa griyen pou afè moun non mwen menm. Papa, mwen pa rete manje pou li non. Hey, ou pa rete ti manje pou chifonnen? Ou pa rete ti manje pou konpè? Wè li? Fè ke m ta bay chifonnen manje sa m ta pito jete l. Chifonnen visye l fèzè. Ou pa dwe gen de defo. Di chifonnen fò l kite fèzè. Manman wi. M jete rès pa m nan. Si moun sa m te pran nan pa m nan. Manman, an menm tan ou pa dwe fè sa non. Non, ou menm k ap sèvi Bondye, ou manje pa w la. M te konnen. Men ton chifonnen lè gen yon lòt ankò. Ton chifonnen, ou mèt ale lè gen yon bagay ankò y ap ba ou. Pa gen pwoblèm non. Mwen nou pran m kòm makak. Nou pa nwi. Antouka m pa ba w manti. Mwen k pou leve zonbi w. Se mwen k pou leve zonbi w nan simtyè. M ap fout bat ou anpil. Kòm lougawou. Bon, malfra ki ba libète. Chak jou m di malfra se lougawou pa janm kwè m. Ou menm tou ou menm djab w ap sèvi a li k pou manje w. Mwen papa m pa di anyen. M pa egri pou malpwòpte grenn malpwòpte tete nou an non. Pou manje w pwomèt madanm mwen. Mèt m fout m ap manje l. Kaka li pwomèt. Gen ray ton chifonnen. Ou pa ka wè m nan kriye pou malpwòpte nou mwen menm. Depi maten m poko goute sèl. Depi maten m poko goute sèl non. Oh kounye a mwen m pral kriye pou malpwòpte ba yo a la. M pa janm kriye pou manje moun non mwen menm. Mezanmi! Manman, manman pa gen rezon non. Mwen m panse se blag ou t ap fè. Hello menm! Kòman nou pa konn ki fòs fèzè chifonnen fè bay papa l? Ou menm Klè Woz, hey! Chifonnen pa sanble a moun sa non manman, ou te dwe ba l manje wi. Wi! Lòtrejou chifonnen di konsa oh, si w potko fin di non w ap prezante non ti eleman, chifonnen di oh li wè w anba raje a, oh se lanmou w ap fè sesi w ap fè. Manman chifonnen, ton chifonnen pa moun sa yo non. M pa janm wè moun ap. Ebyen nou pa t ka ba l pa nou an? Mwen pa swete nou te kite pou li wi. Si mwen sa m ta kraze asyèt manje a nan tèt ou wi. E vre? Ou pa t kraze. Papa nou pa bezwen Ou pa tande sa chifonnen di la l ap tchwe m tou pou manje a. A men ey! Manje ou, on kiyè manje ou pa konn sa non. Ka mete on batè wi. Ton tou di deja manman, nenpòt moun, nenpòt sa w fè ou dwe pataje. Bon kilè w te nan eta sa Liline? Peyi a vin di konsa? E peyi a ki di a konsa wi cheri a. Peyi a di men m ap fè kòb, m ap fè kòb, m ap fè kòb. Lè w m soti. Dakò papa. Manman m ap vini. Manman ou pa gen rezon tande. Mwen m panse se blag ou t ap fè. Pa bon se blag m ap fè w la. M ta E chifonnen ki fè papa w, ki fè papa w degè konsa wi, ki fè toujou papa w ap joure nou an wi. Ki pwoblèm ou ga chifonnen? Paske ou pa janm gen bèl lè avè l. Chifonnen fèzè twòp. Li wè l pale, li pa wè l pale. Li pa bezwen wè pou di. M pa janm tande l di anyen sou ou non. E m fè jounen la pou tande a. Lè l ap di m al fè. Antouka pa fè sa ankò tande yo touye moun pou manje wi. Enben la touye m. La touye w. Bon men chifonnen pa. Waw, bouk la frèt menn. Kèt menn. Ou palan de sa tou. Mwen menm ki pral prezante kay paran la non pou marye. Waw. Pral marye. Kèt. Chè chifonnen te gentan mete m sou yon kou wi menn. Se te fè m rate pran bagay la. Anvan m al marye la, fè m degaje m fè vye voksal sa a menn. Degaje m la. Nenpòt fason l ye la, sa son dènye voksal li fè m fè l kanmenm. Dènye voksal. Men si m konnen yo pral di m se vakabon m ye. Vakabon pou lari a menm. Lady, sa gen la? Ba l non. Lady, blòdè ap rele w, ap fè bagay. Lage m! Oh! Lage m! Oh! Pa gen moun nan bouk la la? Oh! Pa gen moun nan bouk la? Eh, mare! Mare! Demwazèl. Oh! Wedley! E pa Youdna? Si se pa ou la pitit. M sezi, m pa konn si zòn nan gate konsa non. Sa m wè la a? M sezi wi. M tèlman sezi la pitit. Pandan m ap pase a la wi li rele m kounya la. Li di vin pale w, m di sa pou l fè m epi l pa aplike menm nan. Si se pa ou menm la pitit. Bon, mwen e pa yon wout m fè fasil non mwen. Se lide m ki di m pase la jodi a m bo. Si se pa t ou menm la, li te ka. Enben, ann kite zòn nan, nou pa ka ret la, non. Telefòn nan te nan men m wi, m pa wè telefòn nan, non. Oh. E pa li k atè, men l atè a wi. Men telefòn nan. Oh, zanmi, Jezi! Konsa bò isit la vin gate, chak lè m ap pase la, m toujou pase la wi. Mwen premye fwa wi aksyon sa fèt nan bouk la. Chak jou m pase la, m pa janm wè bagay sa non, m tèlman sezi la. Monchè, premye fwa wi. Bouk la gate, paske bagay sa pa janm fèt nan zòn nan. Sa ka menm ou pa janm soti la bò isi a ankò wi. Ebyen ann ale, ann ale, paske m pa ka ret kanpe la non. Wedley, si w pa nan wout la avè m non la, m t ap fè pou m pase pi wo a la wi, ou kwè li pa kanpe pi wo a la? M pa kwè, ann ale. Paske peyi a pa bon. Ann ale, lè n rive pi devan n a pale plis. Zanmi, kote se te m pa wè w non piti. Kounye a pou li vin bouyi lam. Li pa ban mwen. Li fè spageti. Li pa ban mwen. Ya mwen menm, mwen l ap fè lanmou avèk yon mal chen. M pa di anyen. Mwen fè sekrè. Antouka Liline, a nou de lye cheri. Tout sekrè ap devwale. Jan m renmen lam, jan m renmen lam wi. On lam li boukannen m manje l, li bouri m manje l. Ou bouyi 8. O mwen se vre m pa moun kay, m te ka jwenn 2. Ou pa ban mwen ladann. Yo fè makak sou mwen. Yo fè stil sou mwen. M nan ling nan wi. Se mwen kòmsi ki te an dènye. E se mwen ki te nan tèt ling nan. Antouka cheri, malfwa cheri, mwen sou ou. Mwen si malfwa te anba lanmè m ap jwenn li. Sousi pou Adeline nan, gade vye Adeline wi mesye. Gade Adeline lavi fini k ap fè stil sou mwen wi. L ap glen kwòk den mezanmi eh! Antouka mwen Madeline cheri m gon leson m ap ba ou. Mwen di w sa fò m mouri avan pou omwen pou ap manipile m al fò jan w ap manipile la. Ou mèt kwè m wi. Ret poze frè m. Adeline chérie. Ouh. Se. Ouh. Pa nan rèv m te ye. Shit. Ay sa banm pwoblèm. Adeline, Adeline. Men mizè m pase anba fanm sa. Tout sa m di l, li pa vle, li pa ka konprann. An reyalite, Jid ki te gen rezon. E Jid ki te gen rezon. Nan sans sa, si moun vin parèt kòm makak, lè w renmen moun nan, ou gen pakèt bagay w ap fè, li pran li vin la vin banm pou enpav kèk, enpav kèk. Ah, ou pou wè moun nan la kounye a la, ou menm menm l ap fè di avè w, epi gen lòt li menm, gen lòt menm nan, tout anba raje avè w. Banm lakay mwen. Gen twòp sekrè papa, twòp sekrè papa. Ou menm tout sa l t ap fè m pa t janm okipe l. Kilè sa m rive lobò a m kontwole bòk lam yo. Madanm m bouyi 8 lam. Li pa ban mwen ladann, sa pa sa poko anyen. Li fè spageti l, li pa ban mwen. Nou manje sou mwen ou menm tou, ou manje sou mwen. Sa poko anyen. Men sèl sa m konnen, ou pa t sonje gon lè m te rive lobò a m t ap pale yon bagay manzè t ap bare m. M pa konn si w sonje non. M sonje, m sonje. Lè nou te chita sou galeri a. Non, e pa sou galeri a non, sou bò pye bwa a. Ah, ok, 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 m raple m. M raple m. Memwa kout. Antouka, m te mande w ki nimewo pye a, ou pa t ka konprann. Antouka, frè m, malfwason lè w gen nan men w wi. On gate ras ou gen nan men w wi. On moun, tout moun ou gen nan men w wi. On sinyal telefòn ou gen nan men w wi frè m. Se on bale k ap bale lari ou gen nan men w. Hey! Chifonnen, manman pitit mwen li ye wi. Amen. Manman de pitit mwen wi. Tout sa ka rive frè m. E sa k di pitit yo se pou ou. Hey, si w gen sa nan men w frè m, ou mèt kwè pitit yo ka pa pou ou. Antouka madanm ou nan krèy. Swa nan krèp, m pa tèlman abitye avèk gwo mo sa yo. Chifonnen, ou pa ka di se madanm mwen ou renmen. Gen nèg ki vin ba w konsèy sa a, gen nèg ki vin ba w konsèy sa a, e dè fanm nan li ye. Mwen m pa kwè w ta renmen, ta bezwen madanm mwen Chifonnen. Paske m sonje, ou pa fè manti. Chifonnen gon bagay atè a. Mango a toufe, men mi l pa ko mi. Paske lè w t ap esplike m bagay la vre, li pa t vle w pale. Gon bagay Chifonnen. Ou konn sa k fè m sezi la? Ou mande ou pa kwè se madanm ou m t ap renmen. Ban m di w malfra. Apre ou menm ki ta pral ranmase mango pouri sa, mango tonbe sa, zaboka pouri sa. Men itil mwen Chifonnen, li itil mwen Chifonnen. Kisa l ka itil? Itil mwen. Li bare fredi pou mwen. Men wi, e paske w al pran gwo elefan. Paske lè m sou pilèt sa pitit mwen, latè pa gen chòk. Ey, malfra pa konn yon ti eleman ki rele Jid. Mwen pa janm tande non sa menm. Ey, se li k ap manje madanm ou. Chifonnen, m pa kwè menm chen te ka frekante madanm mwen, mwen malfra wi. Nèg frajil sa wi. Antouka frè m, ou frajil pou fanmi w. Ou frajil pou papa w, manman w. Men se yon lè w te pran nan lari, antouka se nou de k ap manje moman an la. Se Jid k ap galope. Men Jid sa menm, èske nan kote l rete menm? Mande m, e nan bouk la mwen ti evade a, on moun ki sanble san fanmi. Kounye a kote sa k ap ba w, k ap ba w matlòt la la malfra? Piga pitit mwen yo l ap koze. A e pa vre, pa e kraze w lò, m mande moun machin fann mwen. M wè l ap karese avèk Jid. Granmoun ou ye ke w pa bon. Bon fè manti. La m ka fè galon asid batri m pa fè sa, pa fè sa Chifonnen. Pa fè sa. Chifonnen. Mezanmi. M ap kenbe manmzèl wi. Ou menm ka fè pale nan dòmi. A men, malfra, yon bagay pou konprann. Wè fanm, fanm sa yo, lè w gen yo nan men w, ban mwen cheve, w ap wè la w ap chòv. E pa de zoklo pran non. M te se papi, papi pa manyen m. Madanm mwen wi. Lwa e kraze. M ba w kou. M ba w kou Chifonnen. Kraze m. Kay mwen boule. Antouka malfra e pat sa m te swete pou jan w ap redi. W ap rele lwa maten, midi e swa. Se nan nivo sa a. Pou lwa e kale sa ap twonpe w, pou elefan sa ap twonpe w, pou nounous sa ap twonpe w. Enben Chifonnen sa m manke, genlè bann manke, m manke manje tou wi. Sa ka la. Nan nan mezi l ap gra la, se yon de mamit diri kwit. Ou gen dwa pa ka jwenn nan mezi pou jwenn nan. Antouka, gen manje k ap bay nan tout pòt, m pa konnen. Antouka malfra m te toujou di moun sa. Se sòs kalalou m bwè, ji kalalou, legim kalalou m bwè, m manje youn ladan yo. Malfra, m te oblije ba w nouvèl la. Si w te vle kwè m, w a kwè m. Paske ou konn rezon k fè m pa ka kenbe plis sa la. Se rezon, li bouyi lammi an sou mwen, li pa ban mwen. 1. Li fè spageti la, li pa ban mwen. 2. Moun sa yo pa moun pou kenbe sekrè pou yo. Jan w vle di m la, lestomak ou glise? On kalalou ki nan gòje m. Konpè malfra, degaje w. Ou kwè w nan batay. An, se zen sa a Klèwoz t ap esplike m. Li pa vle tande m nan. Ah! An, Ladin, yo mennen konbinezon sa a. Bon, m pral boule. M pral boule lakay la. Nan tè cheve m ap kenbe l. Fò l pale m! Fò l pale m! Gon koze atè a. Ladin, yo gon koze a de! Ou pral, li toujou bay Adeline pye sou mwen. Pou m pa konn sa k ap pase. M pral boule lakay la. Pran nan cho la man. Kèt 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 kèt. Men baby a di m m al prezante lakay li la man. Waw kisa m ap fè? E m santi m kòmanse cho la. M tou pap travay nan peyi, e granmoun k ap ban m ti èd, e granmoun k ap ede m. La m gade fè m al prezante, fè m marye menm. E m potko menm prè pou bagay sa yo menm. Sa k plis choke m nan menm pou papa l. E m renmen manzè menm. Kèt. Sa k pi di a la, fè m ale kanmenm, fè m ale. Men se yon pwoblèm ye pou mwen an menm tan wi. Al lakay manzè la, m pa konn kisa papa l pral di, kisa manman l pral di. E sa m bliye, e sa m pa di la ankò, m bliye m pa mande l pou fanmi l, kiyès ki paran l, kiyès ki manman l, kiyès ki papa l. E fè l ta di m tout sa yo menn. Yo, an jwèt man vre nan bay bagay jènjan sa la menn, fon bagay bout jènjan an menn. M pa t sipoze mande manzè. konbyen mennaj li pase, e non sèlman tou, m ta sipoze fè yon ti koze avè l bagay pou paran tou wi. Bon, Ti Filip, sa pou m di? Se ke m renmen fanm nan. M oblije ale kanmenm wi. M reziye m, kenpòt sa k rive se jènjan. Se afè jènjan ki mete m la. Monchè, mwen m pa santi m byen. M santi m yon lòt moun. Se vre se malfra k ban m pwen an. Men franchman, mwen pa gen de rèv. M santi menm malfra m ta bwè men pwan. Pou m rive kay malfra, manje fèt m chita la. Yo pase manje sou mwen. M pa jwenn manje. Liline ap manje sou mwen. Wè, Liline, ou mouri. Adeline nan rayon sal sa ou mouri. Men malfwa wi ki banm pran konpèm wi. Si m jwenn pou m ta vole avèl la map vole avèl paske chen grangou pa jwe. M fè mizè m rive lòt bò a yo yo manje sou mwen an. Konsa m al dòmi wi. Grangou pa yon jwèt non. Lè w grangou se yon gwo bagay li ye wi. Epi non sèlman yo fin manje yo griyen dan sou mwen, chifonnen men pa ladan fè makak. Antouka mwen menm, mwen pa gen de rèv la mwen menm, se manje moun. Antouka mwen plan an pa lòt, se atake madan malfwa avan, atake Adeline nan avan, payas sa pa itil la avan, menm Klawòz la m ta dwe atake, paske l t ap griyen dan sou mwen tou. Manti, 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 gen nan tèt ou w ap ban m manti. Menm devan Sen Nikola la, mande moun yon machin kraze m. Si se ta Adeline, li ta antre anndan lakay li, konnen yo pa rele m chifonnen. Jodi a konnen yo pa rele m moun. Kèt. M kòmanse santi m gen pwoblèm la wi. M gen kèk jou m pa wè Jil wi. Epi chak aswè m reve l. Menm manje m prèske pa ka manje non. Tèlman ti gason an ban m pwoblèm. M pa konn sa k fè m panse avè l konsa non. Sa ta di se premye fwa m renmen. Waw! Sa m dwe fè la m santi m. Ad! Flè Woz! Adeline pa la, Klè Woz pa la. Malfwa pa la. M kwè m pa ta pran tan fè yon chap m ale. M gentan fè yon chap. M pa ka ret la ankò. Haa! Se ou se mwen tou. Li vòlè kè w. Kisa l vòlè kè m nan? Klè Woz pa la, Adeline pa la, Malfwa pa la. Ou pa ka viv? Haa! Bon Malfwa pa menm pran sans sa m di a. Haa ou menm! Lili! Mwen menm kisa? Sa chifonnen di a se vre. Kisa l ye? Sa chifonnen an di a se vre. Kounya la chifonnen voye w vin nan kont avè m? Haa! La m te ye wi. Enben! M di w konsa m pa wè Adeline, m pa wè Claire Rose. Fò m al gade kote timoun yo ye pou yo pa al nan kont paske timoun sa yo pran tout sans mwen, yo pran tout nanm mwen. Kiyès ki vòlè kè w la? Kiyès ki vòlè kè w la? Adeline! Ki moun ankò? E pa Adeline ou konnen m renmen anpil? Humm. Wè ou menm? Lage m fwa, wè ou menm? Ou gen rezon banm kabann mwen an wi. Ou gen rezon banm kabann mwen an. Kòman pou m pa ba w kabann mwen an? Men se ou tou. Ou kase ponyèt mwen nan. Lage m oh. Mwen nan fout ap kase ponyèt mwen nan. Pase w la. Kòman m pa fon pa? E gade m pa gade kote Adeline ye wi oh oh. Fon pa. Kòman m pa fon pa? Manman lakou la, ou pa fon pa. Kòman manman lakou la? Ou pa fon pa. Mache. M pase pran mafwa, m pase. Tou mache vini. Mafwa ki banm tande, ki banm mache. Ki banm bwale, ki banm bwale. E pa di m bwa chache, mafwa m bwa mafwa ret nan wòl wi mafwa. Ret nan wòl ou wi. Mafwa ret nan wòl ou wi. Ban m kout wòch la, ban m kout wòch la. Ban m kout wòch la. Ban mwen. Mache anndan. Ban mwen. Ban mwen. Klara di m konsa, oh li pral chache Adeline la, sa l bliye l pa fè l, kounya m pral gade kote m pral. Pa antre nan bagay sa yo. Se afè yo ye. Pou m kite Claire fin avè Adeline bon mwen. Mache, mache. Bon m pase, bon m pase. Ou dakò m konnen se ou menm ki voye Claire Rose vin, m konn se ou k voye l. M konn se ou k voye l. Malfwa, malfwa bon m di w koze talè poko. Bon m di w koze cheri. Malfwa, nou pa ka kite timoun yo fè kont cheri a. Bon m al gade pou mwen si m wè l. Non. Malfwa. Apre, obeyi m. Obeyi m. Apre. Apre, w a fè sa w vle. Obeyi m, obeyi m. Non, obeyi m. Malfwa, sa w gen la cheri? Non, obeyi m, Liline, obeyi m. M ap dòmi avè w aswè a. Ok, obeyi m, obeyi m. W ap kite m pati talè? Wi, obeyi m. Obeyi m. Enben ok. Zetwal yo va leve. Si l pa leve, menm zetwal yo va gide.